Ankò yon lòt fwa, medam, mesye k ap swiv Tele Kreyòl, n ap di w byenveni, nou kontan ou avè nou jodi madi a. E nan dezyèm pati pwogram nou an, nou genyen avè nou gwoup Etènite. Alò, Etènite, m mal di li? Non. A se mo apre mwen, wi. M pa renmen lè moun ri m non, lè m pale. Li avè nou, yo avè nou, paske se pa pou la premyè fwa ke yo vin sou Tele Kreyòl. Yo vini de tanzantan, e sa y ap fè a, se yon koz ki pou ede moun lakay. La, nan pwen plezantri nan sa, ou menm Ayisyen, nenpòt fason ke w kapab fè, depi w tande gwoup sa yo ki dispoze mete ledikasyon nan brenn timoun yo, montre yo koud, e montre yo fè yon bagay kanmenm, yon skill kanmenm pou lavi yo, pou demen si Dye ve, se pou nou pote kole avèk gwoup sa a. Alò, nan lespri sa a, e de reprezantan gwoup sa a vini ankò, e paske yo vin envite nou nan kominote a, nan yon evènman k ap fèt nan wikenn sa a k ap vin la a. Se pa pou yo evènman ap fèt, se yon evènman k ap fèt pou moun lakay. Alò, nan espri sa a, n ap di mesyedam yo, e bonswa, bonjou, sa depann kote k pral tande nou an. Epi nou di nou byenveni ankò sou Tele Kreyòl. Mèsi. Se sa. Mèsi Paul, nou di w bonswa tou e bonswa tout moun k ap tande nou. Alò, m ap mande nou pou nou bay yon ti entwodiksyon a tèt nou dabò. Non pa mwen se Guy Lebrun, mwen se manadjè Eternité Cares. Ok. Non pa m se Dorothy Theodore, mwen se Creative Director pou Eternité Care. Ok. Dorothy, an nou pale tou dabò de evènman sa k ap fèt nan wikenn nan. Ki bò, ki sa k ap ladan li, epi nou pral nan lòt ti detay toujou toutalè. Wi, actually, pou wikenn nan, nou gen yon gala k ap vini pou wikenn nan, k ap samdi 12 jiyè a 6 è edmi. So, evènman sa, sa k fè n ap fè l, se paske nou gen yon pwogram ke n ap mete ann Ayiti pou summer an, k ap kòmanse fen jiyè, kòmansman out. Pwogram sa, li baze sou vokasyonèl edikasyon, or edikasyon vokasyonèl. Kote ke, daprè rechèch ke m fè, mwen wè ke gen anpil jèn Ayiti, popilasyon Ayiti an ki jèn, ki, mèt di yon jan, k ap soufri nan anpil sans, sans sosyal, sans ekonomi. So, nou met ansanm, nou menm nou son, dabò nou son sèl, yon pakèt pwofesyonèl ki isit, ke nou mete ansanm, ke nou vle pote ke sa nou jwenn isit lan Ayiti. Youn nan pwogram ke n ap kòmanse pou summer, nou rele l Summer 2014, se sewing. Eventually, avèk fon, aprann moun koud. Aprann moun koud, kouti. Paske se li nou wè ke nou ka pwogrese avè l pli vit. Paske nou gentan gen moun ki donate, you know, sewing machine, fabrik, tout, prèske tout sa nou bezwen an fòm de materyèl. E nou konnen Ayiti, se yon gwo pwoblèm materyèl avèk, you know, pwofesè, you know. E nou menm, nou se pwofesè k ap soti isit, antre Ayiti. So, gala ke n ap fè an, se pou rezon sa, pou nou wè, paske nou, sa nou fè, nou fè anpil event. Tout show nou fè, event nou fè, se pou menm purpose lan. Olye ke pou moun nan, moun yo ka vini pou yo ka wè sa n ap fè an. Olye ke se di n di yo sèlman. You know, and then pou yo lonje ba nou. Nou vle yo vin patisipe and enjoy sa n ap fè an tou. Ok, ok. Guy, m konnen ke ou menm ou toujou nan bagay sa yo vre, nan mouvman sa yo, ke se yon bon militan ou ye sou pwen sa pou ap ede moun lakay. Men anndan gala sa a, jou sa a, samdi, se kisa k ap anndan l? Anndan gala sa a, n ap jwenn anpil, anpil bagay nou ki nou rezève pou nou. Pa egzanp, nou genyen gwoup de dans k ap vini, nou genyen guest speaker. Nou genyen plizyè guest speaker, pa egzanp, youn ladan yo se Charles Lucien, k ap youn nan guest speaker yo, nou gen Jackie Poto, k ap la, epi nou genyen Silva, Samuel Platan, ki yon lòt guest speaker, li menm se yon blan k ap vini, k ap vin pale pou nou. E nou genyen gwoup de dans, pa sèlman ayisyen, k ap vin kore nou, k ap vin danse pou nou nan w ap jwenn. Epi nou gen twa gwoup de dans. Nou gen youn se yon ayisyen, nou genyen, what's called name again? Belly dancing. Belly dancing. k ap vini, epi nou genyen yon gwoup de dans ayisyèn. HK. HK, k ap la. Epi answit, nou gon djaz. K ap jwe. K ap jwe. Se yon djaz afriken, men ki jwe konpa tou, apeprè konpa ayisyen. K ap la. Epi nou gen manje. Apre nou gen divètisman, nou kite pou nou rezève pou nou, se yon pla byen konplè, se yon byen prepare. Epi nou gen yon fashion show ke Etènite ap prezante nou. Pa Etènite Cares non, Etènite. Etènite Fashion k ap prezante nou yon fashion show. Men Dorothy, pale nou de fashion show sa, jou sa k ap fèt la. Well, sa se yon sipriz. Ah, se yon sipriz. Paske, ya, gen anpil moun ki poko wè sa Etènite Fashion fè. So, nou te jis bezwen ajoute yon excitement. Paske youn nan lòt rezon ke nou te vle fè sa patisipe, paske, you know, si nou pral pote sa Ayiti, nou vle moun wè ke sa ki ka fèt kòmsi in terms of ou kreye rad lan, ou ka vann li, ou ka fè lajan. So, se pa sèlman n ap pote skills ba yo, but yo ka ouvè biznis yo, or yo ka chèche travay. You know, nou te nan yon bagay kote ke premye minis lan te la, li t ap pale kote gen yon pakèt manufacturer k ap antre Ayiti. So, moun sa yo te ka al chèche djòb nan manufacturer sa yo. Ou konprann? So, nou te vle fè prezantasyon pou nou ka montre moun ke, you know, yon moun, paske m kwè nou ka auction de nan rad yo. Si yon moun vle, yo ka achte. Byen antandi, Dorothy di se yon sipriz, men m kwè ap gen yon bèl sipriz paske gen rad lakay li fè ki diferan de tout modèl moun lakay yo deja konn fè. Ou di li fè, Dorothy fè? Wi. Ah, bouch ou chape, ou di li fè. Yes, se yon designer ke l ye. Ok, ok. Ok. Donk, show sa, n ap tann tout moun vin sipòte nou paske pwogram nan prale an Ayiti. Byen antandi, li di menm pwojè pwogram nan se kouti epi penti e carpentry. Sa se menm pwojè, men anndan pwojè sa yo tou, nou genyen lòt bagay ke nou ofri. Kèlkeswa se ou chwazi youn nan pwojè sa yo pou pran, w ap gen lòt bagay pou pran, pa egzanp, pou nou fè CPR, nou fè. Yeah, pwogram nan ap divize an kat area. Premye area kote ke yon moun ap chwazi yon karyè, petèt nan kouti lan. Epi n ap gen yon lòt dezyèm area ki ede yo devlope sosyalman e ekonomikman, kote ke n ap montre yo kòman pou yo pale, fè prezantasyon, use computer. And then twazyèm pati an se health, kote ke n ap montre yo about disease prevention, CPR, an ka ke gen yon emergency Ayiti, nou gen moun sa yo k la. And I think lòt jou m t ap pale a Roro, yo di lè yo gen kanaval, yo hire moun sa yo pou ki travay. So se yon lòt bagay esansyèl ke yo ka gen nan men yo, you know. Se, ide an se kouman nou ka aprann yo skills lan, kouman, kisa yo ka pran de skills lan, in terms of, you know, mindfully and then fè lajan. Ok. Alò, n ap pale de sa yo k ap, sa nou pral fè la, epi se pou lakay li ye, men pa ka gen yon pwojè san poko genyen yon kote pou pwojè sa ye. Wi. Men èske nou deja gon kote pwojè sa ye an Ayiti? Wi. Alò, nou konnen pral plizyè kote an Ayiti, men fò nou kòmanse pa yon kòmansman. Wi. You know, I think I have to say, you know, it's been grateful paske nou jwenn yon òganizasyon ki rele CAJE, Patrick Jean-Louis, anpil moun ka konnen nan kominote an, ki pèmete nou pou nou itilize plas yo an. Yo gon plas dèyè an deja ki, m kwè yo gen menm 20 konbyen tan a òganizasyon pa yo an. Oh, ok. So, yo pèmete pou nou itilize plas lan. Se Gresye ke nou pwale. Wi. Nou potko vle klarifye sa. Non, sa pa gen pwoblèm non, paske fò n al on kote kanmenm. Yeah. Fò nou gon kote nou prale, e kote nou prale ap mennen dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Exactement. Men pou sa fèt, fò nou gen jarèt isit. Exactement. Then, ou mèt pale. Yeah, gen anpil moun k ap mande nou pou n estenn pwojè a an Ayiti, pwogram nan an Ayiti, se pwogram nan tèlman bèl, tèlman i bon. E non pa sèlman bèl, men li bon tou. E pou n estenn li plizyè kote. But pwoblèm nan, se ke nou fèk kòmanse pwogram nan. Wi, fò gen sipò. Fò gen sipò. Nou pa gen ase sipò, moun ap mande, se vre gen demann. Yeah, gen demann. Nou rele Ayiti, lè n te kontakte moun Ayiti, nou eksplike sa nou vle fè an. Yo di, konbyen n bezwen? Yo di nou, you know, gen plis ke sa n bezwen. Nou di, a, n poko konnen, paske fò n travay avèk bidjè ke n genyen. Wi. So. Antouka, an nou rekòmanse, refokis pou nou kapab tèmine, pou nou di ke tout moun, etènite ap tann nou le 12 jiyè, a pati de 6 è 30. Wi. E plas la, se nan 219 Washington Street ki nan Wellesley. Wi. Alò, pli enpòtan, yon moun ki bezwen antre an kontak pou tikè, paske ABS la gen tikè ladan li, Wi. si yon moun bezwen, gen anpil lòt kote nan Mattapan nan tou gen tikè. Donk, ou kapab rele nan 617 308 15 55. Oubyen ou kapab rele nan 617 861 79 49. Alò, n ap repete l ankò, 617 308 15 55, 617 861 79 49. Li trè enpòtan pou n konnen ke se pa yon fundraising ki pral fèt kote ke Dorothy avèk Guy pral anpoche, pral met kòb nan pòch yo. Li trè enpòtan pou n konnen ke sa y ap fè a, s on koz ki reyèlman vre, ki merite anpil bravo, kote ke yo panse pou yo al itil pèp pa nou an, timoun dezerite, tout moun ki pa gen chans ke nou genyen isit pou y al mete ledikasyon, yon skill nan men yo, de fason pou timoun sa yo viv nan peyi a, olye ke yo al mete yo nan move bagay. Alò, trè enpòtan pou nou kapab sipòte gwoup Etènite. Alò, si dènye mo sa, m ap di nou, nou menm, dènye mo a nan men nou, epi n ap di nou bòn chans. Mèsi. Mèsi anpil, Pierre Paul, èske ou te aksepte ase resevwa nou aswè nan Tele Kreyòl. Donk, n ap di tout moun, n ap tann yo samdi nan gala. Nou kite anpil bagay pou yo vin sipòte nou. Non pa sèlman vin nan gala, men kontinye sipòte nou. Nou resevwa donasyon. Ou ap al sou web la, se eternitefashion.com. W ap wè sa nou fè deja, sa n abitye fè, sa n konn fè deja pou Ayiti. Donk, vin sipòte nou, n ap tann tout moun. Se sa. Nou resevwa tout kalite donasyon. Cash or gen moun ki done machin a koud pou nou, twal, nou sot voye drum Ayiti ki gen manje, paske youn nan pati ke n ap fè, n ap ba yo lunch pandan pwogram nan, se yon pwogram, you know, de 8 è a 2 è. So, nou mande pou tout moun vin sipòte nou, menm si se pa nan gala sèlman, nou fè petèt 5 event pa ane. So, jis tande lè nou vini nan radyo, televizyon, and then vin sipòte nou. Se sa. Yeah. Sou nòt sa, mesye dam, mèsi.